ou pa t timid nan kesyon pote flè, kòmsi lopinyon ap gade w, k ap pot flè, bèl demwazèl kòm twa, epi ou pa t timid? Non, m pa timid. Non, m pa konnen si se paske m retwouve m nan sa m ap fè a. M pa t janm te timid pou m te kòmanse. Okontrè, m kwè se kèk zanmi ki te kòmanse ban m bay moun pou yo, e ke lòt moun vin ap konnen tou, lòt moun vin ap konnen, m vin ap jwenn plis kòmand chak jou. Men m pa janm timid jiska dat. M pa janm timid jiska dat pou m pote flè bay moun. E vre? Yeah, m pa janm timid nan sa. Pa janm gon istwa ki make w nan ou pote yon flè bay yon swa yon, bon, nou vin nan yon kominote kounye a, yon sosyete kounye a, bagay yo melanje, pa janm gon yon bagay ki make w, swa ki petèt deranje w, ki aprann ou plis, les deux si li en a lieu, ki make w nan pote flè bay yon moun? Ben wi, m konn gen bagay ki make m wi, men deranje m non, paske mwen m se moun ki renmen aprann chak jou pi plis, an byen ou an mal, kritik, byen ou pa. Gen yon istwa. M te pote flè bay yon moun yon jou epi li te refize pran flè a paske flè a te anonim e ke li pa t konnen kiyès te vle bay li. Donk se avèk anpil souplès, sajès, m te rive fè l aksepte pou l pa t fè. Ok.